peyi a. Pa gen kowona nan peyi a vre non mon frè. Pa gen kowona. Pa gen radòt. Ki bagay kowonaviris sa? Pa gen afè kowonaviris isi. Monchè pa gon grenn kowona nan peyi a tande. Pa gon okenn ka kowona nan peyi. Se kalite repons sa yo ou kapab jwenn lè. Maggi, la pa gen silikòn non, no, no, no fake, nou original. Chak lè m ap pase tout moun ap gade mwen, yon kò byen kanpe moun ap admire m. San m pa fè tèt cho fan yo adikte m, rele m metrèz epi m pale fò aplike. Original, ou pa ka gen vibe pase mwen, original. Pa gen kowona nan peyi a vre non mon frè. Pa gen kowona. Pa gen radòt. Ki bagay kowonaviris sa? Pa gen afè kowonaviris isi. Monchè pa gon grenn kowona nan peyi a tande. Pa gon okenn ka kowona nan peyi. Se kalite repons sa yo ou kapab jwenn lè ou mande yon moun konbyen ka kowonaviris li konnen ki konfime ann Ayiti. Dapre anpil nan yo, yo pa konnen kisa ki kowonaviris la. Genyen ki di se yon fè politik li ye. Pou lòt, fòk ministè sante piblik ta pwouve ka tout bon nan peyi a. Bon, nou menm nan bagay kowonaviris la, nou menm nou pa konnen bagay konsa. Pa gen kowona, sof ke nou menm, n ap bwè gwòg an nou. Gen yon ka, 2 ka, 3 ka, jiska 15, nou pa ka, men pa gen moun ki ka jistifye yo, yo ka moutre yo, yo ka pwouve sa yo di yo. Sa yo di zewo ka kowona a, yo di gen prè de 16 ka, yo pa pwouve anyen. Pa vre non? Si yo te pwouve l omwen, ki lopital ki resevwa moun sa yo? Y ap di gen yon ka, gen 2 ka, gen 3 ka. E devan tout moun ou di Woodboy deja demoutre ke se kidnape yo ta kidnape.